Hello mes stars, jan m toujou fè l, mwen pran ti tan pou m salye nou chak ki toujou ankouraje m nan fason pa nou e m ap di byenvini ak sila yo ki fenk abòne avèk chanèl la. Ok, pou nou kòmanse, nou pral fè, jodi a nou pral fè cercle magique. Nou pral aprann fè cercle magique ansanm. N ap wè, pou nou fè cercle magique lan, n ap itilize dwèt nou. Nan men ke nou pi alèz nan, nou itilize de dwèt sa yo. Epi nou pase fil lan, nou pase egwi an pou nou kapab rale fil lan epi pou nou fè yon may anlè. Èske nou wè? Nou pase fil lan, nou rale l epi nou fè yon may anlè. 2, 3. Ok, nou fè 3 may anlè. Nou fè sa 3 fwa pou nou kapab byen wè e byen konprann pou nou kapab fè l. Kounye a, nou pral fè kèlke brid pou nou kapab montre yo kòman cercle magique lan ye. Ok, n ap fè 4 brid. Ou menm, lè w ap travay, w ap fè kantite brid ke ou vle an, ou kapab kòmanse travay ou a, men nou menm n ap fè 4 brid pou nou kapab montre ou kijan cercle magique lan ye. Nou di brid, nou di tou double crochet pou moun ki pa konprann yo. Yo di brid ou double crochet. Nan yon lòt videyo, m panse ke m ap montre nou kòman pou nou fè brid yo. Men pou lenstan, ann rete nan cercle magique lan. Ok, la nou fini avèk sèk lan. Nou pral fè yon may koule pou nou kapab fèmen sèk lan. Lè ke nou fin fè brid nou yo, n ap toujou fè yon may koule pou nou kapab fèmen cercle magique lan. Apre sa, ou rale fil ki te rete an pou kapab byen fèmen li pou pa gen okenn twou. Ok, epi apre sa, ou kontinye avèk 3 may anlè epi pou kontinye travay ou. M espere ke nou te konprann e ke videyo sa itil nou. Pa bliye abòne, like, pataje pou plis moun kapab wè l. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!.